Dakò, m ap rele w. Byen, ok. Antouka, mèsi pou konsèy ou. Dakò. Pòte w byen. Ok. Sipòte, oh oh. M ap pale avè w Sipòte ou pa ka reponn mwen. E pa avè w m ap pale a? Di m non. Epi tou, kote w pral ak valiz mwen la? Hein? Sista, ou se yon gran sè ke m renmen anpil. E m respekte w anpil. Men, jan m wè bagay yo ap mennen m la, m santi m pa kapab ankò. Kisa? Enben w t ap sove sou mwen la, Sipòte? Sista, si m t ap sove ou pa t ap konnen. Ou pa t ap jwenn mwen chita la. Byen manje, se pa sa k lavi a. M ap viv yon vi, se kòmsi m pa nan planèt la. Se kòmsi m pa viv, m santi m pa viv nan moman. M tankou yon timoun ki gen 8 an, pandan m gen 22 ane, m ap dòmi atè. Bagay sa yo fè m tris. Sa vle di Sipòte, se dòmi atè a ki ba w pwoblèm nan, dat ou nan siman sa a, se kounya to pou siman an ka ba w pwoblèm, e avantyè m ap pale avè w m di w konsa m ap fè tout efò, m ap fè tout sa m kapab pou m achte on kabann pou ou. Hein? Li mèt on ti kabann on sèl plas m achte pou ou pou dòmi. Ou te ka pran pasyans pitit mwen. Dat w ap pase mizè nan siman an, ou pa ta fè m sa Sipòte, ou pa ta fè m sa. Manti, m pa, bon kounya Sipòte, Kote w pral la? Kay matant m ak ki la m pral. Kisa Sipòte? Sipòte? Ou serye? Ah Sipòte ou pa ta fè m sa. Sipòte! Sa matant mwen fè nou Sipòte? Si w wè nou nan mizè sa se matant nou ki koz? Hein? Li detwi fanmi an, li tiye manman m, li tiye papa m kounye a w di e lakay li prale? Non e dèyè lanmò ou prale. Ah lanmò a dèyè tèt ou vre Sipòte. Ou wè m pap plis pale avè w, leve mache an ale anndan mwen. Ou pap fè yon pa m te kòmanse avè w m ap fini m ap fin pase mizè m avè w. Epi mache! Mache rapid non. Baby! Kòman w ye sè? Mwen anfòm wi, e ou menm? M anfòm sè. Ou konnen, nou la. Baby, sa w fè m la? Ou di m ou bezwen m an ijans epi se yon plas piblik ou fè m vin kote w? Se pa tout pawòl moun sipoze pale anndan kay. Dayè m konn pale anndan kay la avè w. Si jodi a m rele w vin jwenn mwen, ou fè tout tan, wè si m t ap mouri. Kisa w vle di pa la? Lè w di pa tout pawòl moun ka pale anndan kay. Ben, ou konnen m pa renmen lè w konsa. W ap pale avè m, w ap leve tèt ou gade m cheri. Sa pase cheri? Sa m ap di w la ka etonab pou ou, ka pa. Baby, anyen pa etone m. Si depi se pou ou m prè a tou, m prè pou m resevwa nenpòt sa w pral di m nan. Ou konnen sa trè byen, ou konnen valab renmen w anpil. Pale avè m cheri, pale avèk papi. Baby la ou kòmanse plonje m nan yon tristès la. Ou konn sa trè byen. E m pa renmen lè w ap fè m sa. M pa konn jan w ap pran l. Baby, depi se pou ou menm, nenpòt sa w di m nan, Depi se pa nouvèl ou pral kite m w ap ban mwen, Valab toujou pare pou sa. Penpòt ou ta di m, bon, Valab, mwen twonpe w, mwen. Depi w esplike m sitiyasyon an sèlman, malgre m toujou di w m pa padone moun ki twonpe m. Men pale avè m. Waw. E, kòman m te ka di w? Gade vant mwen an, waw! Baby pale avè m. What? Cheri pale avè m cheri, sa w genyen? Pale avè m cheri. Sa k pase cheri, pale avè m! Alo, kote w ye la toujou? Ou pran m pou enpav? Dat sa a m ap tann ou la ou pa janm vini. Kòman? Fè rapid men m chita sou plas la m ap tann ou paske ou fè m tann ou twòp oke m gen anpil bagay pou m fè. Fè rapid oke. Bye. Ou ta twòp tann moun nan la li pa janm ka vini. Oh, m gen anpil bagay pou m fè lakay mwen menm. Kèt. La ou kòmanse ap atriste m la. Ou kòmanse fè m santi m pa nan mwen menm. Pale avè m cheri, sa k pase? Baby, baby, pale avè m. Pale avè m cheri. Ou p ap kite m? Kite w pou kisa? Pere tonbe. What? Bebe, bebe. Mon amour. Gon pawòl m potko janm di w. Kisa l ye cheri? Ou vle konnen? Ou vle konnen? Exactement mon amour. Cheri, mennaj ou ansent. Quoi? Yes. Ou seryez baby? Yes. Oh Lord! Oh Lord! Kisa l gen la? A pa fè sa. Leve nou nan lari a. Baby! Oh! Oh Lord! Shit! Oh Bondye poukisa ou anonse m ap gen yon pitit oh Bondye poukwa? Oh! Se pa fòt mwen bebe. Oh Bondye! Oh papa! Oh Bondye! Oh nou pa merite sa! Oh! Se pa fòt mwen bebe, se pa fòt mwen. Oh! Oh Lord! Oh, papa! Oh Lord! Oh! M pa ka kwè sa cheri, m pa ka kwè. Pa fè m kriye pou granmesi, redi m li ankò baby. Oh Lord! M t ap byen renmen di w e pa vre men domaj. Oh èske m ap gen chans gen yon lòt pitit ankò? Leyèt ki achte cheri, tout sa, tout efò m fè, tout fanmi m nèt gentan konn tout bagay. Kòman aksidan sa fè fèt? Kòman aksidan sa fè fèt baby, esplike m baby. M ap sot desann eskalye a, m sot tonbe. Oh! Jan m ap di w fè pridans cheri a bagay sa. Depi lè m ap di w fè pridans. Ann pran kouraj bebe, pa fòt mwen. Men kòman w fè konfime sa cheri? Sot tonbe pa vle di ke timoun nan tonbe pou sa. M te al lopital. Doktè a di m pitit la tonbe. Oh! Bondye bay, Bondye pran. Ke non l swa beni. Nou p ap rete la baby, ann ale. Ann ale, m p ap ka rete la. Oh! Oh! Bon madanm, bon sak pase menm? Bon sa gon move sou mwen mezanmi. Ak rezon ma chérie fòm fache. Ou wè kilè l ye la? M pat gen afè m pou m te regle tou? Madanm, oh m pa di e pa bagay ou te gen pou te regle. Defwa se ti nèg la ki sot fè m fè gwo san lakay la ki fè m oblije m rive la anreta madanm. Bon ou menm a ti frè sa nou pa janm pa nan goumen nou menm m konnen. Pitit oh, ou konnen timoun nan e ou k leve li, ou reziye w avè li, men e konsa l ye, Bondye ka chanje lavi l madanm. Antouka tou bon, di m non paske m pa prete non, m prale rapid. Bon, se jis yon pitit, konsa w te gen sekrè la? Oh, madanm, sekrè nan kisa l ye la? Ah monchè, pa ban m pawòl, ou vle fè m konnen ou pa konn anyen k ap pase? Se tou non mache, ou konnen mwen menm se sòti legliz, al nan kou epi e chita lakay mwen, ou konnen m pa mache chèche zen. Talè, ban m di w, ou fè kòmsi ou pa konnen ti sè Aybi a mouri se nan jete pitit. Kisa? Jan w tande a manman. Sè! Konnen se moun legliz ou ye wi, pa tonbe nan bay manti non. Ou konnen m te konn bay manti depi lontan? Ou konnen mwen menm m te konn bay manti? Ala tifi a yo di son vant fè mal ki pran l li mouri, ou menm ou vin di e nan jete pitit. Mezanmi bat pou Bondye pa kondane nou tande. Antouka se jan m tande l la konsa m di l makomè. Jan w tande l la. Mwen sa a mwen m poko kwè non alò m ap rete m ap fè silans wi pou m tande madanm sa vle di se pou sa w te rele m la? Ebyen madanm m ta swete pou pa al nan prizon pa chita ap mache pibliye pawòl sa tande silvouplè paske Ou menm pou m ta oblije di pa pibliye l pou ki rezon m konnen nou menm moun legliz sa nou pa janm kenbe sekrè kòm ou konnen l la atansyon pou pa di pou lòt moun pa. Mwen menm manman bon mwen antouka madanm sa di e sa sot ap di m m pap rete non pitit mwen m pral ou konnen ti gason sa kòman l dezòd m pap two twò twò rete fò m al lakay la lè konsa frè m m ka pa ini lakay la ebyen mèsi wi m ta swete pawòl sa ou pa gaye l. Ale non madanm babay bye. Voilà une histoire, hein. Et c'est une très bonne histoire. C'est une histoire réelle. Kouz. Manti, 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 m pa kwè. Kouzin, a ou pa ta ban m sipriz sa, hein? Enben, ou konnen m pa ka lage w. Men kanbyen menm cheri ou ta avèti m ke w ap vini wè m, hein? Kanbyen menm cheri, se yon bèl jès wi. Antouka, vin chita. Se nòmal, se nòmal, se nòmal. M pa ka lage w. Mezanmi pitit, E afè pa m, kòman w wè, m pa ka lage w. Kòman w wè moun yo anba pou mwen? Ou konnen, pe enpòt jan bagay yo ye, ap lite. Se sa, se sa. Ap lite, e ou menm? Ah, ou konnen nou la, men ou pa manke pa klere kouzin. Ah, kote sa? Kouzin, ou kite klere dèyè wi. Ebyen, ou konnen, efò k ap fèt. Se sa, se sa. Efò n ap fè. Se sa, se sa. Ou konnen n pa ka lage vye kò a. Nou kontan, nou kontan sa. Apre sa, kòman Fanfan ye? Ah byen, nou la, yo la, tout bagay la, tout moun la, ap gade. E ou menm, kòman bagay yo ye pou ou la? Paske m konnen depi aprè tout sa k fin pase a la, m konnen bagay yo pa nòmal pou ou. Kòman w ap bouje la menm? Sa k pase menm? Ah, ou konnen kouzin, dabò tout bagay deja pase. Nou pa ka pran tout tan n pou n ap panse avèk yon sèl bagay. Nou oblije reziye nou. Antouka kouzen, ou konn sa k fè m vin la? M pa ko konnen non kouz. M konnen w la pou kont ou, m konnen w pa gen moun ki pou ede w. Ou pou kont ou la, w pa gen madanm. M vin chèche w la, pou w al lakay la avè m pou al pase de twa jou. Kouzin. Se jis pou m ka ede w, pou w ka reprann fòs ou e pou w ka remonte moral ou. Paske w ap bezwen sa anpil. Kouzin, ou konn yon bagay? Jan de vi sa yo, m stil pa twò renmen yo. Premyeman m remèsye w kanbyen menm s on bèl jès, men li p ap posib kouzin, m p ap kapab. Men non, fòk ou ale, paske l ap enpòtan pou ou, l ap bon pou ou. M p ap kapab kouz, paske devan zye m nan, m wè kòman ke fanmi ap imilye pwòp fanmi yo. Fanmi ap mete fanmi yo deyò devan zye m nan. But, fanmi di w byenvni aprè 2 jou, akèy lan chanje. E m se yon moun ki pè desepsyon ak imilyasyon. Kouzen, kouzen, se kouzin ou, e vye kouzin ou wi. M konnen sa cheri, men sof ke li pa posib pou m desann lakay ou a. Ay non. Ou ka toujou vin wè m lè ke w vle paske pòt ouvri pou ou a tout moman. Ok, a tout tan, vini. Men cheri, alò w di m sa, ban m di w, kiyès k ap okipe w? Imajine w si m al avè w, m ap pran swen w. Ou pa gen madanm la, ou pa gen pèsonn moun ki pou ede w la. Ou konnen m pa ka kite w la. Kiyès k ap ba w manje? Kiyès k ap lave rad ou? Kiyès k ap okipe w? Kouz, antouka m remèsye w enfiniman. Se sa k pwouve ke w gen yon lanmou enfiniman pou kouzen w. ou pwouve m sa. Men de tout fason, pou le moman aktyèl m p ap ka deplase. Paske m gon bagay ke m ap jere. Men kisa? Kisa w ap jere a Ibi? Èske w ka esplike m kisa w ap jere a? Hein? Kisa l ye? Kouzin, m gon bagay ke m ap jere. C'est une chose personnelle, ok? Sa vle di w ap fè kouzin w sekrè? Ou pa ka pale avè m? James! James! Oh James! Oh! Dat m ap rele w. Pa bagay te ou man. Dat m ap rele w la man. Pa fòt mwen non man. Tande moun ap rele m menm m pa prete atansyon yo menm man. Deja pa byen man. Epi tou te kwè m konnen w pa nan zòn nan tou man. Ou konnen m pa kite zòn nan man pou m pa pale avè w man. Deja gen bagay enpòtan pou n pale man. A papa, an palan de bagay serye frè m, m pa vin tounen sou menm.